Nan lari a m ale, men, m pa ka ret lakay nèg non, baz. Yo, men sa w ap fè nan lari an, menm? Ou pa tande, men, gon maladi k ap ravaje lemond la ki rele kowonaviris? Menm, pandan se w di sa, jan y ap pale a, menm la menm bat de bawo, men m pa kwè bagay sa yo. Gason, m tou chita la pou m pale ansanm avè w. M pa kwè nan bagay sa yo menm. Yo, m pa kwè nan bagay sa yo vre non menn. Yo men, sa fè w pa kwè nan bagay sa yo menm? M pa kwè, ban m di w bagay. M tande moun ap di kowonaviris ap enfekte moun, ou mèt ap fon ti souse, moun ap pale a moun nan, epi yon moman ou genyen menn. M pa kwè baz. Lè m pral pran lari a la, kisa k ap rive m menn? Zanmi ban m di w, vin nan la wè, bagay yo tèlman di la, on mèt. On mèt de distans moun nan dwe rete ansanm avè w. Ki bagay mèt de distans la baz? E pa anyen serye. E pè y ap fè moun pè wi menn. Y ap fè moun pè san anyen. E pa anyen serye baz. Y ap fè moun pè pandan se tan gen plizyè komin nan peyi an la ki an karantèn. Ay, ki bagay pè yo koze pè moun ye? Menm komin El Bosque a la. Bagay sa yo menn. M wè yo bay nan nouvèl. Baz, m pa kwè bagay sa yo. Bagay manti y ap bay. On sèl bagay ou ka tou ret deyò baz. E tout moun ki mouri yo? M ap gad nan nouvèl an Itali, Lachin, Etazini, tankou maten m ap gade nan nouvèl, mwen wè New York, mwen wè New York gen nenpòt anviwon de 38 mil 730, non, 83 mil 738 moun ki afekte. Gouvènman yo menm, y ap pale. Mwen wè 1941 moun ki mouri. Ou vle m pa pran lari a? Men maten m ap gade isi a la nan 3000. Pawòl tenten w ap pale la. M ap gade nan 3100 konbyen moun ki enfekte. Se kòmsi pou m ret anndan kay lan la, m pa ka pran lari menm. Ou bezwen, ou bezwen mouri. Gen tout bagay la pou manje nan kay la. Gen manje. Gen wonm la pou bwè. E sa m ka viv menm. Konsa m ka viv menm. Gen byè la pou bwè. Pa ka pran lari menm menm. A monchè, bay sa anmègde m. Gen wifi nan kay la. Bay karantèn sa anmègde m. Gen laptop nan kay la. Men sa w pèdi deyò a. Kite m al deyò m tande m p ap gen anyen menn. E manti moun yo ap bay pou yo fè moun pa sòti. Manti moun y ap bay. M ale baz. Anben ok dakò. M ale menn. On sèl bagay kite 10 è pran w deyò pou wè se manti m ap bay. Lame ki t ap nan lari, polisye nan lari. E pa anyen serye w ap pale la. Anben ok dakò, degaje w. M pral fè tout tan m lakay la, fò l serye. Al depi w la pote a tou ban m on mèt. Se gad yon nèg tèt di mesye. On sèl bagay, depi misye vin la, m ap tou ba l mèt de distans lan, sa l manyen m p ap manyen pa bò isit. M gen anyen, m gen anyen, men m parèt byen nòmal mwen. M gen anyen. Moun ap vin bay moun manti, o wi, lòbèy, fò ret lakay, ret lakay, ret pou nan karantèn. Èske m gen anyen? Hein? Son! Ret anndan kay la, pa sòti. Konnen se yon bagay. A misye ret lakay. Mwen te panse m te mouri menn. M pa gen anyen non menn. Frè m, lè w te rive la, sa w te manyen menn? Pou nou antre la. Kisa m te manyen? Bagay sa m nan manyen, m ouvri pòt la. Ki bagay sa m te manyen sa tou? Dezenfekte pòt la tande papa. Misye sot nan lari, dèfwa moun ap pran kongon an. Ey, misye gen pè menn. Poukisa w pè a la? Pa gen anyen non menn. Dezenfekte pòt la papa. On mèt. M pap ka chita kote w la paske si m chita kote w la l pap mèt. Ah ou gen fou menn vin chita. Zanmi m a on mèt de distans. Mwen vin chita ba m ba w pase. A yon nèg pè. Ou gen pou men tout sa ou la deja. Ebyen ou menm pou m flite dezenfekte w. Aya ou gen pa anyen non men. M pa genyen l baz. Kote ki oh ou wè m gen anyen? Ou wè m gen anyen menn? Zanmi m on mèt. Ou wè m gen anyen menn? On mèt de distans zanmi. Ou poko konn si e kounya la wè jou pran viris lan. Lè w fèk pran viris lan, sentòm nan pral kòmanse degaje sou aprè 14 jou. Ah bon ou genlè fou menn, ou genlè pè bagay sa. Ou tande moun ap plede pale oh kowonaviris. An Itali moun mouri pase pa la, an Espay moun mouri kou èg lapli, menn, ou konn si e vre. Etazini moun tonbe sou konn lè tanpèt ap jete grenn zaboka nan pye. Èske ou konn si e vre? Zanmi m, fè televizyon a wè tout bagay. Epa antoulèka, televizyon pa manti yap plede bay. Wè bay on mèt, pou mwen menm on mèt 50 map ba ou. Men m pa gen anyen menn. Tout pandan m la ansanm avè w, on mèt 50. M pral kouche menn, nap pale aprè. Sèl bagay, mete m alèz nenpòt sa w manyen, di m ou te manyen sa pou m dezenfekte l mwen menm. Bay, bay tenten wap pale la menm. Men ni papa, Men pawòl la m t ap di w la. Meni, kounye la, asirèman la, tout anndan sa kontamine. Meni, e gran doktè fò w konnen sentòm nan depi w wè e sou fòm sa ou ye, ou deja pran nan zatrap. M pa ka touse, m pa ka respire menm. W ap touse, ou pa ka respire tou. Wi, w ap ri menm, m pa ka respire non. Mezanmi, men sa w fè la baz? E lopital pou w ale wi nèg. E lopital pou w ale nèg. Pou ki bagay la m ta genyen menm? E tès la pou al fè baz, m te pale w, men kisa? Zwazo tèt di fè bon bouyon. Wè jan m ye la, m pa santi m, se kòmsi tout jan yo di yo menn, se kòmsi se sa m santi m gen menm. Zanmi m, zwazo tèt di fè bon bouyon. Ou deja pral fè bon bouyon. Men malerezman, sèlman regrè m genyen, ou gentan manyen yon pakèt bagay nan kay la, mwen menm m ap pridan. Men pa w la. Ou pa t ka di m pa soti tou menn. Pale m te pale w ti nèg. Ou konnen konsa kounye a. An, yo pa nan bezwen ap pase maladi a. Wi, yo di m pou m vin fè karantèn nan lakay mwen. Jan bagay la ye a, yo di m nan la menm. Menm ou menm tou mwen t ap fè tès la. Men pa w la, ou wè koze a, èske w tande bagay la pou n ap pale w? Pou n a malgre mwen m fè tout pridans mwen yo mwen menm, m respekte tout prensip de baz yo, kounya, m al pran zatrap ou nan lari an pandan m t ap pale w pa t janm vle tande, kounya w oblije voye m al fè tès. Kanmenm, demen si Dye vle, m wè l gentan yon ti jan ta la. Kote w fè tès la ka gentan fème, demen si Dye vle m pral fè tès la. Men ann atandan ou menm, lè w vin an karantèn lakay ou, w ap rete nan chanm ou, w ap fè tout bagay ou nan chanm ou nèt. M reziyen m. Enben. Kounye a m p ap soti. M p ap soti. Twò ta pou ou.